Pa gen pale anpil. Degaje nou ban misye. Ou konn sa l ye deja, bòs la. Dayè, yo gentan lokalize nou, ki bò n ap jwenn ti malfektè a deja. Wi, bòs. Kot kle a? Ou gentan pote fal ou ban m la, kot kle a? Lè kle a nan bòs la. Pa ka pran l tou menm. Tande bòs la, m ap fè tèt ou la. Al dèyè kle a, tande papa, pran so w la. Tou cho pou soti dèyè moun. Ban kle a. Jou a poko rive, se jounen te pou mwen. Sanba men yo, gade malfektè yo. Antre! Papa! Oh! Ti gason vin lakay ou jodi a la. A pa lontan non. Lontan. Nèg gen pwoblèm papa. Sa k pase? Ah, m vin kote w. A dyab la nèg pa pale. Dyab la, mèt aprezan. Papa, m travay pou mwen gen pwoblèm. W ap vin a pale? Non, papa, m vin lakay ou la pou bagay milyonè, tèt mwen cho. Ou pa t ap vin travay gason. Papa, m konnen lakay ou se gen tout bagay. Ok, m ap achte yo. Ebyen sa. Di tout sa w bezwen sou banann. Ok, papa. Se de jou m rete pou m pran lanmò wi. Sanba men yo, m gade malfektè yo. Hey! Salut la société. Pwoblèm gason. Wi papa. Bon, fouye tèt ou nan bagay ke w pa t dwe fouye. Mwen vin chèche yon bagay. Wi papa. Nou pa jwe isit non. E sa m bezwen papa, e sa m ap chèche. Manje anyen frè. E sa m ap chèche. Mwen mèt apredi. Ban m 9 limèt ki sou ou a. Men li papa. Pitit mwen li ye papa. Pitit ou. Wi. Sen Jak majè. Mwen mèt apredi. Pa manje anyen frèt isi. Pa responsab mwen. Ou pa mèt simbi. Se ou wè Anislo sa? Anislo se mwen pou fè Anislo rete. M fè ki kite foure bouch li nan afè moun. Nèg la manke fè mesye a kite biznis la. Si mesye fè kite pèdi biznis la, se mwen sèl la ki konn sa m ap fè. Lè mwen sot deyò toujou, kisa w tann ou poko al kouche mwen, m gentan kouche. M poko pral kouche, ou vini ou antre deja. Ou sòti m pa konnen kilè w ap antre, m chita m ap veye lè w antre. E timoun yo, y ap dòmi? Timoun yo ap dòmi wi. Oh, ou pa konn ki frekansite Anislo? Kisa? Oh, Anislo ti kouzen! Pandan m lòt bò a, m pale ansanm ak mesye a konsa. Paske soti m soti la, m ta pral moutre l kay la lòt bò a, m ta pral tou moutre l kay la dèyè a. Oh, oh, m tande kouzen, kouzen, vini m pale w, vini m pale w. M panse se misye se wè l ka pa byen wè sa k ap pase a. Epi m di misye talè, poze san l, poze san l. Oh, m ap gade l, kouzen, vini, vini, vini m pale w, kouzen, vini m pale w, kouzen. Oh, ebyen Anislo sa e pou nou l vini? Oh, oh. Talè a la, mesye sot la, li di m li wè ansanm avèk yon sèten de Carlos. Ki Carlos sa? Carlos nan non Carlos ki se yon malfektè sal. Mesye Junior wi l ap rele malfektè sal la. Ah bon. Hey! Afè nou, se pa anyen cheri, sa w konnen k pase? E alèz de twa alèz anlè a, depi m parèt, ke vle di engratitid mennen repwòch, ke vle di e pa repwoche m ta repwoche l paske papa yo mouri lontan, se mwen ki toujou ap bay. Granmoun nan lè a, e bon bagay pase sa l genyen. M toujou ba l ti kòb li pou l sèvi, se pou l ka pa al nan pale anpil nan afè moun, pou l pa al nan manyen afè moun. Kounye a la li vin si tèlman santi l twò ere, Nan se biznis pa m, Maestro pa vle kraze. L ap foure bouch la. Antouka, kòm Maestro se kouzen w li ye. Sa l vin fè la? Li vin pote plent pou mwen. Oh, li di m li wè w ansanm avèk malfektè. Mesye Junior! Kanmenm. Misye pa menm rekonèt mesye an menm. Wè, kòm tou mesye a enterese. Mesye ap enterese de kay la paske jan l pale m wè nèg la sou afè. M swete, m swete, m swete. Malèt lajan. Tout bon wè lajan. Misye montre m lajan sa nan malèt mwen, nan valiz ki nan do l la. Nan valiz ki nan plen. Lè kounye a mwen menm lè m pral panse m pral mande misye, m pral ba l kat kredi, bagay, se anfèt li pou l ap peye m. Ah misye, misye di m likid. Bon m di w yon bagay. Se pou misye fè atansyon wi. Cheri, atansyon, atansyon pou l fè la, e lè l fin achte kay nou, epi dja l ap fè atansyon. Depi l ap fin peye kay la, m pa ba l menm. Yon ti moman pi ta. E lè l ap konn kisa l ap regle ak pakèt lajan. Paske se yon kay m pral montre l, m poko fè pri avè l, li panko wè kay, li poko konn anyen. Li menm ki konnen l ka vin ban m feeling chalè avèk ti. Ou di m nou poko fè pri? Non monchè, al stop gate sanm mwen. Lè n ap fè pri a fò m la. Ah dakò, poukisa ou bezwen la? Ou pa nan kay ankò, ou pa di w sa li ye. Non, fò m pa la, pou m pa la. Ah cheri, ou konnen sa. Non, ou konnen, nou menm gason, nou pa janm fin fè nou konfyans a 100%. M fatige, m fatige. Non, fò m la. Fò m la, n ap pale demen, n ap pale demen. N al kouche. M pati m sou de pye m. E kounya la oblije m pral retounen pran yon lòt randevou ansanm a mesye a. Demen si Dye vle oubyen kilè? Bon m poko konnen, m pral rele m pral rele nan telefòn pou m konnen kisa li di. Fòk son bagay bloke m paske mwen menm vye peyi sa m pa vle tire pwent pye m sou vye peyi sa. E kote ou pat prale? Ah ah, pa ale. M di la ye. Gason! Papa. Ouvè m, ouvè m gason. Ou va mete w kou feray. Ou va mete nan bagay. Mande yon pasaj. Son gen bagay nan men gason. Papa, m santi sa, m santi sa. Mwen menm la Brezil pale. M santi sa, papa. Gen bagay nan men gason. Lajan travay la gason. Papa, m ba w tout sa m gen. Papa, m mache pye m pi devan. Ok gason. Djabo sou djabo, nan men yo. Djabo sou djabo, fouziye mamoun yo. Djabo sou djabo. Ti gason. Kòman w ye zanmi pa m? Monchè, vizaj ou pa enkoni pou mwen non. Vizaj pa enkoni pou mwen. M pa konnen si m ka fè yon ti chita bò kote w la la tou piti. Petèt nou ta fè kèk minit ap dyaloge. Nou ka chita. Wi, avan nou kòmanse, m ap ba w kenbe sa w a li lè w gen ti tan. E m sonje m te rankontre avèk ou dènyèman yo, m te fè yon ti pale ansanm avèk ou. M t ap prezante w sali etènèl la, ou te di m ou pa t gen tan. Men jodi a ankò m rankontre w, m santi se yon plezi pou mwen pou m fè ti pale ansanm avèk ou, pou m kontinye prezante w sali a. E ou se yon jèn gason, ou pa janm konnen kisa k ka rive w demen. Sèl konsèy m ka pote pou ou, aksepte Jezi kòm Sovè e Mèt ou, konsa li va, ou va gen lavi etènèl ki p ap janm fini. Bon, frè m tande sa w di a, ou konnen m poko gen tan pou m fè bagay sa yo, paske m pa vle rale madichon mete sou mwen nan moman, paske si m al fè l kounya l p ap rive m byen. Enben, de tout fason, frè m, m fè devwa pa m nan, ou menm ou rete pa w la. Wi. M swete ke ou aksepte Jezi le pli vit ke posib paske ou pa konn sa k ap vini dèyè. Enben, se pa yon pwoblèm. M swete tou, lè mwen m ap fè l la, e m p ap menm gen chans pou m kwaze ansanm avèk ou menm, e lè m ap kontre ansanm avèk ou a, w ap wè m fè l. Jezi, men sa tounen ankò. Men sa tounen ankò. Sa k pase, manmi? Li te la. Kisa? Kisa w wè, Li te la, ou pa t wè dyab la, dyab? E depi avanyè. Depi lotrejou, m pa ka dòmi anpè nan kay sa. M ap lave veso, m ap fè ti manje pou manje. M pa kapab. Kisa w wè? Pale avè m, manmi. Pale avè m, paske mwen menm m. On seri de tèt bagay k ap parèt nan mi an, parèt nan tout lespri sa. Li pale w de bagay lajan? Non. Li gen, m pa wè, m pa wè cheve. Ou pa ka wè l byen? M pa ka wè l byen, men m tande l, lè m tande l, epi aprè sa gade, m wè li parèt nan mi an konsa, l ap fè m konsa. Kote Isha, manmi? Isha deyò avèk ti. W ap pale de bagay k ap fè w pè kounye a ou lage Isha ap mache nan. Wi, li deyò avèk timoun yo, bagay ap, l ap rele nan dòmi, li di manmi, men bagay ap vin pran l, bon. Alòs, m pale avè w anpil. M pa konn si se te nan bagay w ap regle yo. Paske manmi m pa regle anyen. Non, Carlos, sè dènye tan m wè w vin ra. Manman, bon, sensèman, mwen menm, e kòb ki piti, men aksyon m pa piti. Sa vle di, si yon malfektè konnen nan zòn nan e nou menm l ap atake, mwen menm li anfas mwen, tande. Li anfas mwen, pasan sa e Ji e Isha oubyen? Wi, pou Isha m te fè ti lèd sa, m te sot deyò a. On pen m voye l al achte, wi, kote li pote ban m. Wè, manmi, wè si s on ti malfektè sal nan zòn nan k ap mande nou lagè, mwen menm m prè pou m kanpe anfas li e pou m fè lagè avè l. Dayè mwen menm m gentan sispèk sa k ap fèt la. Ou mèt poze w la, m nan lagè tande. M deyò, m pral chèche, m pral met pye m nan dlo pou m konn sa k ap pase nan kay la. Alòs pitit, ou pral met pye w nan dlo? Wi manmi, m ap met pye m nan dlo, m p ap kite derespektan sa fèt. Non, piga dlo pran w non pitit, ou pral met pye w nan dlo. Non. Ki tenten w ap pale de bagay dlo pran non? Non, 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 m pa vle dlo pran w Carlos. E si rivyè ap desann kounye a pou di ou pral met pye w nan dlo? Non, m pa dakò sa, m pa dakò, m pa dakò, non, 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 non. Èske w konn ki moun k ap fè nou? W ap pale de kesyon Ou pa konn ki moun k ap fè nou, ou pa ka di ou pral nan lagè avèk yon moun anfas ou. Pou w konnen yon moun anfas ou, fò w konn ki moun dabò. Manmi, lè m di m ap met pye m nan dlo a, e pa nan dlo fizik non, sa e nan dlo m ap met pye m nan, m ap al wè yon papa wi. Oh! Yon papa? Yon papa mouri tann dat Carlos kote w pral wè l? Sa vle di manmi, sa pwouve malgre laj ou gen ou toujou timoun toujou wè jan m di w la si s on malfektè k ap atake nou mwen menm li anfas mwen. M pral chèche konnen sa k ap fèt. Jan w wè m nan e kò m ki piti mwen menm, aksyon m pa piti. Ou mèt poze w. Moun sa k ap atake nou an mwen menm m pral nan degwenn li tande. Oh anben pitit, m pa la w pa met pye w nan dlo pou dlo pa ale avè w silvouplè. Manman trankil. Paske sèl ou menm m gen avèk Eisha, m pa ka dakò pou m pèdi nou. E sèl nou m gen kòm fanmi sou Bagay ap fè w pè vye Wi, sèl nou menm m gen kòm fanmi, m pa ta dakò pèdi nou, ok. Manmi, jan m di w la m ap vini, ou mèt poze w la, pran, pran, ou pa bezwen fatige w, menm si w wè bagay ap antre anndan, mwen menm m ap jere sa. Anben ok gason m, ok. Dakò manmi. Fè atansyon nan lari a. Pa fatige w. Tande, Konfal. Men jwe sou nou menn. Li jwe sou nou. E senp, piga vakabon an pase nou pa wèl non. E di misye malfektè piga. E vre non, li genlè pase nou pa wèl non menn. Menn, jan m wè bagay sa, bagay sa make pwoblèm ladan. Ou wè kote dòmi vin pran nou la, alò sa pa senp non. Se mwen ou menm bay bagay sa vag. Sa misye ap di la? Yo voye nou nan misyon bòs nou voye nou nan misyon. Ou cho bouke ou menm. Ou cho bouke, ou pa janm vle tande moun. Bagay sa pa gen pwoblèm. Bòs la kouche kouche l nan kabann li lè konsa. Jiska mentnan bòs la poko leve la madanm li. Ey yo, ki lè w bezwen trayi bòs la menn? Bagay sa se mwen ou menm bay bagay sa vag ou pi cho nan bagay sa menm. Misye ann ale ann ale. Ou pi cho nan bagay sa menm. Kòm misye akonpli yo jodi. Desann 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 pou mwen moto a. Pran lòt sa pase devan mesye. Lòt sa pa senp. Ey yo, sa w ap di m nan m pa. Sa w ap di m nan m pa gen pou n wè bòs la voye nou al fon misyon fò nou fè l. Depi nou te deplase a e misyon an pou nou te fè. Ey yo, ou vle trayi bòs la m ap fann tèt ou wi menn. Oh, sa pa misye? Ey yo, banm telefòn nan mwen. Pa e misye menn. Ey yo, avanse. M gen misyon pou ou. Avè m ou pale? Avè m pale menm wi. Konbyen moun wap gen? Antanke yon moun ou pa rekonèt, ou toujou pale avè m gran gran. Pa rive. Pa ou ti malfektè sal ki rele Carlos la. E ou menm menm map chèche wi. M gen misyon pou ou. M panse si se mwen menm ou tap chèche. Depi talè a wap blablabla. Fèmen djòl ou!